travèse nou, pou m pwouve w ke sa m te santi an te tèlman fò. M pa janm raple w ki jou l te ye. Men, e pa raple kòmsi m pa raple m non. M wè kòmsi nan yon sans jan de bagay sa yo pa tèlman enterese w. Kòman? Kisa w vle di? Imajine w tankou toutan nou konn fè ti pale, se vre, men tankou nan yon sans, tankou mwen menm m pa wè tankou mwen menm ansanm avè w, tankou k ap viv menm jan avèk de seri lòt koup m konn wè, tankou mwen menm, mwen menm kòmsi koup mwen genyen ansanm avè w la kòmsi mwen menm se yon bagay m pa konprann. Tankou imajine w, imajine w tankou mwen menm m konn ap pale avè w, m ap di w bèl ti pawòl, M ap fè w kèk pwomès e malgre lè m fè yo m toujou respekte yo wi. Men ou menm ou pa janm fè yon jan, yon jan de bagay konsa. M pa konn sa k pase, petèt gendwa, gendwa se mwen menm ki renmen w oubyen m mete nan tèt mwen ke ou renmen m poutan e pa sa. Cheri, ou konnen m renmen w. E ou konnen lanmou m genyen pou ou a, lanmou sa tèlman fò, se yon bagay ke m pa ka imajine. E se yon lanmou ki san bout. Renmen yon moun nan kòmsi, renmen moun nan e pa sa sèlman, e pa nan bouch pou ap mache di moun nan ou renmen l, fòk ou ka pwouve moun nan sa tou. Cheri, mwen toujou sòti avè w, m toujou fè pakou ansanm avè w, m toujou fè w santi de tout fason, m lave pou ou, fè manje pou ou, pase pou ou. Di m non, èske poutèt ti pwomès ke m pa fè w la sèlman ki tout bagay la? Wi, sa se yon pwoblèm li ye, ou sipoze fè m yon pwomès, e lè w fè m pwomès la ou sipoze respekte pwomès la. Paske mwen menm, m toujou fè w pwomès e m toujou respekte yo. Ok. Bon, ok, ou konn sa k pase jodi a? Pandan nou ouvè sijè sa a, men sa m ta renmen. M ta renmen w fè m yon pwomès kote w ap fè m pwomès la epi w ap respekte pwomès la. Depi w fin fè m pwomès la, ou pa respekte pwomès la, mwen menm ansanm avè w, pa gen anyen kòmsi nan mond lan k ap fè mwen menm ansanm avèk ou nou rete ansanm. Malgre m renmen w. Men e si m fè yon pwomès, m kenbe pwomès mwen? Tout bagay ap byen pase. Ok. Cheri, ou wè pwomès ke m ap pwomèt ou jodi a? M p ap pwomèt ou ke m pral achte avyon ba ou, m pral achte elikoptè ba ou. Sa ke m anvi pwomèt ou ki reyalite tout bon, tout bon vre l ap soti nan kè m. M ap pwomèt ou senserite. M ap pwomèt ou lanmou ke m gen pou ou. E m ap pwomèt ou m p ap janm trayi w. E kèlkeswa sa k ta pase, sa k ta rive, m ap mete w alèz. E si toutfwa w fi ta fè kadejak sou mwen, m ap vin di cheri. Ay nan. Non. E e, fi k ap fè kadejak sou a non. Sa, sa pa ladann, sa pa nan pwomès la. Paske ou gen dwa pran sa kòm yon pretèks ou panse, ou fè m kwè kòmsi se fi a k fè kadejak sou ou poutan se kontrè. Ok. Sa m pa, sa pa nan pwomès la. Cheri, nenpòt sa k ta pase ki ta rive m ap mete w alèz. Telefòn mwen se telefòn. Ou kwè sa? Oh! Cheri telefòn mwen se telefòn. M pa gen anyen sekrè ni nada, nada, nada. Tout se pou ou bebe. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Si se konsa, toutotan ou respekte pwomès ou, mwen menm ansanm avèk ou n ap kontinye. Men depi le jou ke ou pa respekte pwomès ou mwen menm ansanm avèk ou, sa fini. Kèlkeswa, pa gen anyen w ap di m pou m ap. Ok cheri. Pa bliye, ou menm ankò a pwòp bouch ou di m, telefòn ou se telefòn mwen, pa vre? Yeah. Sa vle di p ap gen pwoblèm kòmsi pou m al nan telefòn ou kèlkeswa, nan kèlkeswa kote m vle ale a. Kote w vle w ap rive. Telefòn Black Zor se telefòn Jenny. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ta swete sa. E, cheri, bon, m pa gen pwoblèm, mwen prè. Depi se Jenny k mande m yon bagay, m ap fè sakrifis. Paske mwen renmen Jenny. Mwen love Jenny. E m ap fou pou Jenny. Cheri, ah, ban m pran apèl cheri. Alo? Bonsoir. Se kiyès sa? M pa wè kiyès non. Tèt chaje. Ebyen, kisa w panse si talè aprè yon ti tan n ap pale wa rele m ankò? Kisa? M pa konprann. Bon, ou fèk ap pale ansanm avèk mwen la, ou fèk di m konsa, ou prè pou fè tout bagay, ou fè m yon pwomès, kounye a la jan m wè w ap pale nan telefòn, w ap bay bèl ti vwa sa, ou pa fouti pa di m se ansanm avèk yon fanm w ap pale. Cheri, m ap yon zanmi m pa ka rele w. Zanmi w ap pale, ki jan de zanmi zanmi sa ye pou jan m wè w ou poze w, w ap bay ti je dou, w ap bay bèl ti pawòl la. Enben kòm se yon zanmi w li ye, m panse ke m ka wè, paske ou fèk sot fè m yon pwomès, ou di m konsa, telefòn ou se telefòn mwen. M panse m ka wè kiyès moun ki rele w la. Nan telefòn ou, paske ou fèk sot fè m yon pwomès. Cheri, sa se yon pòtab li ye. Pandan ke ou fèk sot fè m yon pwomès, ou di m telefòn ou se telefòn mwen. Lè w t ap fè m pwomès la, ou pa t konnen e te yon pòtab li te ye? Cheri, se yon telefòn li ye, epi se yon zanmi ki rele m, yon zanmi ki enpòtan. Men si se yon zanmi ki rele w, m ka wè. Cheri, se yon zanmi. Li pa enpòtan. Bon, w konn sa k pase? Kòm se yon zanmi ki rele w, mwen pa ka wè mwen pa ka wè, m pa ka wè non zanmi ki rele w la. Mwen menm ansanm avèk ou, tout bagay ap rete la antre nou. Rete ansanm avèk zanmi w lan, paske zanmi an pi enpòtan pou ou ke mwen. Non, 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 non. Ou mèt rete ansanm avèk zanmi an, ou mèt rete. M te gentan di w, kèlkeswa, depi ou pa respekte pwomès ou, mwen menm ansanm avèk ou, sa ap fini antre nou. Ou mèt rete ansanm avèk zanmi w lan paske l pi enpòtan pou ou ke mwen. Ou seryez? Wi.